Ok, so, sa k pase, kòman nou ye tout moun? Ebyen, jodi a mwen vin pale nou de Blondedy Ferdinand. Mwen pral montre nou 2 videyo atis la. Nan 2 videyo sa yo, nou pral wè ke atis la li menm, li chanje konplètman. Atis ke nou te konnen an, li pa menm jan ankò, li pa menm moun nan ankò. Ebyen, atis la gen yon nouvo moun nan vi l. Ale 2 videyo sa yo, nou menm nou pral kapab konfime atis la li menm, li gen yon relasyon e andeyò de maryaj li. Ebyen, bagay la kisa li ye? Depi kèk tan, Blondy Ferdinand ap lage de foto ansanm avèk yon nouvo mèk. Nou ka di l konsa. Ebyen, anpil moun t ap pale, anpil moun t ap di, bon, èske se vre? Èske atis la gen nouvo mennaj? Èske, e kòman sa ye ansanm avèk mari l? M te kwè e yo di manzè marye, li gen pitit, bon, kisa k pase? Ebyen, selon sa manzè di e selon videyo kote manzè ap bo ansanm avèk nouvo mèk la, ebyen, sa kapab fè nou konfime atis la li menm, li gen yon nouvo moun nan vi l. So, se yon bagay konsa li ye. Avan ke nou wè videyo yo, an pasan, fòk nou di ke mennaj Wanito a, ebyen li menm, li joure Blondedy Ferdinand e vòlè, sa vle di Blondedy Ferdinand vòlè mizik li. Lè yon moun di w vòlè, se tèt chaje nèt. E mizik ki rele Ou sou may la, ebyen selon madanm Wanito a, se te yon mizik li te ekri pou l te kapab fè, pou l te kapab mete deyò, ebyen Blondedy Ferdinand pase anba anba, li vòlè tout tèks, li vòlè estil mizik la, li vòlè koregrafi, li vòlè a di tout kalite bagay nèt ki gen rapò avèk mizik ke madanm Wanito te ekri a. Tou senpleman, ti dam nan fè konnen ke li chanje pawòl tèks la yon jan, men se toujou menm bagay yo, ebyen, se konsa bagay yo ye. Ok, kounye a la nou pral pati pou Blondedy Ferdinand. So, la, ann gade videyo sa a, kote lè yo poze Blondedy Ferdinand kesyon apwopo de maryaj li, apwopo de mari l, ou pa tande kisa l reponn. So, ann tande non. Attends, silvouplè, Blondedy, ou toujou marye? Si m toujou marye? Wi, èske ou toujou marye? Mesye Mouton an toujou la nan vi w? Se kesyon silvouplè. Wi, breka, tu disais breka? Li ekraze l. Yes. Elle écrase, elle écrase. N ap fè yon lòt show pou kesyon sa. Se Blondedy Ferdinand k ap bo ansanm avèk nouvo mennaj li an.